Bonswa tout moun, kòman nou ye jodi an? Mwen kontan retwouve m avèk nou paske sa fè lontan ke mwen pa pote yon videyo sou chanèl lan. Mwen te gen kèk bagay ke m t ap ranje, donk kounya mwen 100% disponib avèk nou, n ap jwenn videyo yo chak semèn jan ke m te pwomèt nou an. Jodi an, nou pral fè avèk mwen yon desè ki rele alfajores de maicena. Se yon desè ki soti an Ajantin. Li vrèman, vrèman, vrèman bon. Ou kapab sèvi li nan nenpòt ki resepsyon. E resèt lan fasil pou fèt tou. E donk, nou pral kòmanse videyo an kounya. Pou nou kòmanse, n ap bezwen bè. E nou pa bezwen pè, nou konnen ke mwen toujou mete tout lis engredyan yo pou nou nan bar deskripsyon videyo an. Jis gade anba videyo an, nan tout lis engredyan yo. E avèk bè lan, n ap mete sik an poud. Se pa sik an gren ke nou konn itilize an non, sik an poud, sucre glace. Nou ka mande nan nenpòt ki magazen reposteri a, n ap jwenn li. Epi lè ke nou fin melanje, mete sik lan ansanm avèk bè lan, nou pral mikse li avèk batè lan pandan 5 minit. Oubyen nou kapab itilize tou yon batè a la men, pa gen pwoblèm. Aprè yon 2 3 minit konsa, n ap jis pran spatule lan, nou fè yon ti bwase melanj lan pou nou kapab pran kras sik ki anba bòl lan. Epi n ap kontinye melanje jiskaske n rive 5 minit. Aprè 5 minit ke nou fin fè ap bat bè lan ansanm avèk sik an poud lan, nou pral ajoute 2 jaune zèf. Avan ke nou mete l, n ap fè yon ti bat li. Sa ap pèmèt ke ze an byen entegre l nan pat lan. Aprè sa, pandan yon minit sèlman nou ka fè ap bat li pou l kapab byen entegre ladan l. A chak fwa ke nou ajoute yon nouvo engredyan, toujou pran spatule lan, pase anba bòl lan pou evite rete rès engredyan. Aprè ke nou fin bat ze an, nou pral ajoute yon ti po sitwon, epi nou ap ajoute essence de vanille. Epi n ap melanje. Kounye a ke nou fini ansanm avèk pat sa, n ap fè yon ti depoze l la, epi nou pral melanje engredyan sèk yo. Nou toujou konnen, n ap pran paswa nou, paske fòk nou pase farin nan anvan ke nou mete l. N ap mete farin nan. N ap mete levure chimique. N ap mete bicarbonate de sodium. E anplis, n ap mete maïzena. Epi n ap pase yo. Nou pral ajoute engredyan sèk yo an 2 pati nan pat la ke nou sot fè an. N ap mete yon premye pati, n ap mikse li. Men n ap mikse li avèk volim batè lan trè trè ba. Aprè yon minit ke nou fin fè ap bat li, n ap ajoute rès lan epi n ap kontinye melanje li. Men pandan yonn oubyen 2 minit, pa plis. Une fwa ke nou fin melanje tout engredyan yo, nou pral pran pat la ke nou fin fè a, nou pral mete li nan papye an plastik. Nou pral pran pat la ke nou fin fè a, nou pral mete li nan papye fen pou nou kapab mete li nan frijidè. N ap mete pat la repoze nan frijidè pandan apeprè 30 minit avan ke nou kòmanse travay pat la. Gade, li ba nou bèl pat, epi li pa kole nan men nou. Sa k ap fè nou konnen ke pat lan reyisi, se ke lè n ap manyen l, li pa sipoze rete kole nan men nou. N a pral mete li nan frijidè pandan apeprè 20 minit oubyen 30 minit. Aprè ke pat la fin fè 30 minit ap repoze nan refrijeratè, n ap pran li epi nou pral travay li. Donk, si toutfwa nou pa ta gen yon woulo, menm jan avèk pa m nan, nou kapab pran yon boutèy kola. Donk, n ap lave li, Epi nou kapab pran yon ti farin, nou pase, epi pou kapab pèmèt ke pat lan pa kole nan boutèy lan. Donk nou kapab travay pat lan avèk boutèy lan. Donk n ap byen byen aplati pat lan. Aprè, nou ap prepare plato nou. Donk nòmalman n ap pran bè, n ap pase nan plato an, answit n ap mete papye kwison ladan, epi pou nou kapab mete mas lan ladan. Donk sa se yon kòltadòl ke mwen pral itilize pou m kapab koupe pat lan. Donk si toutfwa nou pa genyen l, nou kapab pran nenpòt lòt ki resipyan ki gen fòm sikilè pou nou kapab fè l, paske kòm m te ka di sa, se sa ke nou pral fè, nou pral koupe pat lan pou nou rekòlte de ti won, si m ka di sa konsa. Donk se sa ki alfajores lan, se de ti biskwi an fòm sikilè ke nou mete karamèl ladan, epi lè nou fini nou pase kokoye rape ladan. Donk n ap swiv videyo pou nou kapab wè kòman li fini. Nou sipoze pran anpil prekosyon lè nou ap retire ti won yo ke nou fin fè an, paske li vrèman trè frajil, li kapab defòme nan men nou. Aprè ke nou fin rekòlte tout mas lan, nou pral mete li nan fou a 150 degre pandan 15 minit. Aprè 15 minit ke yo fin fè ap kwit nan fou an, nou retire yo kounya. Men anvan ke nou kontinye avèk yo, n ap kite yo frèt, paske si nou al travay avèk yo kounya, yo kapab kraze. Aprè 5 minit ke yo fin fè ap repoze, donk nou kapab travay ansanm avèk yo kounya. N ap pran yon moso bonbon, n ap pase karamèl ladan li, epi n ap rekouvri li avèk yon lòt moso, epi n ap pase li nan kokoye rape an. Donk, jan mwen di nou an, bonbon sa vrèman bon, li gou anpil, anpil. Donk, n ap kontinye fè sa avèk tout rès yo jiskaske nou fini ansanm avèk li. Donk, kounya ke nou fini ansanm avèk yo, n ap mete li nan plato pou nou kapab sèvi. Si se pou yon resepsyon ke nou ap prepare li, yon fèt, nenpòt bagay la. Nou rive nan fen videyo an. Mwen di w mèsi dèske w t ap swiv li. Pa bliye pou abòne ansanm avèk chanèl lan, like videyo an, kite yon kòmantè pou mwen, e a la pwochèn.